Mesye, jodi a genlè jou chans mwen li ye wi. Nèg yo ap pede di m mawozo, mawozo, m pa konn koze a fanm. Jodi a la e pou m pwouve ke m pa mawozo wi. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M byen. Pa dat m kanpe la m ap gade w la non. Ou gen pou m gade? M renmen w wi. Kòman w renmen m nan? Oh oh. E konsa w renmen m ou menm? Konsa w parèt ou nik di yon moun ou renmen l? Se pa konsa m ye, men e konsa yo moutre pou m koze. Moun nan, al fè moun nan remonte w ankò. Sa vle di w pa renmen m? Pou m renmen. Ey! Demake w sou mwen tande mesye. Kote m konnen w? Ebyen mwen si wè sa mwen pap deplase non, si w pa renmen avè m. Ou pap deplase? Ebyen nenpòt jan w vle a wap deplase. E konsa w ye ou menm? Konsa w moutre w pale? Nou renmen. Ou pa gen anyen pou fè? Woy! Damn! Men fò nou renmen. Fò nou renmen. Ou pa al fè moun ou pa al fè moun koze. E konsa w koze avèk yon fanm ou nik wè fanm nan ou renmen l. Tande fòm mesye a fòm pawòl nan bouch li. Manman! Ooh! Manman! Mwen panse dat map koze la, mwen panse m tap. Deplase w devan m nan. Gad figi mesye a. Mwen poko menm mesye, kote m te soti m te pase, m te vin kanpe la. Yo vole pokè. Sak gen la bro? Alo. Ki pwoblèm la papa? Wap manyen pwoblèm ou menm. Matematik ou ye man. Kòman? Plis ke matematik menm. Alè di m sak pase menm. Yo menm bon m di w. Bèl ti gigin m sot kwaze la baz deyò a la menm. Misye tèlman anfòm baz. M sot koze avè l la menm. M sanse bon wi menm. Pa bay seri misye ap jwe la. Ou janm konnen w mawozo nan blòk la menm. Ou pa janm gen fanm menm kounye la ou pral di m ou gen fanm menm wap koze avè l ou sanse bon. Kòman? Pa konn sa menm. Yo m rive sou fanm sa frè m. Yon pawòl m di l menm. E vrèman sa pri bon wi menm. Bon sak pase? Sak pase menm? Menm banm de twa pawòl tou menm. A bon e nan mo m vin cheke la, sa w konnen menm? Kounya la pawòl mwen vin fini. Kounya lè pawòl mwen vin fini, kounya m pa ka di l ankò. Kounya la m di l m ale, li di m pa ti boza ale. Kounya la m di l fon ti tann mwen pou m ka kouri vin jwenn yon patnè m la. Pou l ka vin ban m kèk mo. Ou serye menm? Wi menm. E men menm. E de mo m vin la ou ban m la ki konvenkan la papa. Oh! Men sa m ta di la menm. Bon, ban m di w, bagay yo ti jèn a ti jèn yo ye. Men, ou ka rive bò fanm nan menm, ou ka di l cheri je t'aime bagay sa yo menm. Fanm nan ap eseye konprann ou menm. Di ti fanm nan bèl ti mo je t'aime bagay sa yo menm. Oh, sa mòde vre. Wi menm, di fanm nan je t'aime bagay sa yo menm. L ap eseye reponn ou menm. Yo, ou. Men fò ta ban m yon lòt dènye, papa, m pap ka di l yon sèl mo a non, ay si l kouri avè m. Ou ka di l cheri kole, cheri bagay sa yo. Kòman? Tout ti bagay ou konnen ki gen nan renmen menn. Ou konprann menn. Di l ou renmen l. Manman frenk! Manman! Manman! Ou pa ka pa bon la menn. A monchè menn. M pral aplike sa w di a paske m te la ap tann mwen deyò a men ay kè l tèlman kontan. Fò m al jwenn li deyò a baz. Enben menn, enben, san pèdi tan menn, fò w al fè sa menn. Men pa gen. Sè w, pou misye vini la, li vin di m li gen fanm l ap bo. Jan nèg sa mawozo, jan ki mesye, ki fanm ki kanpe li pa la mesye? Gade kaka mesye. Kòman? Ey, e pa l tounen ankò. Sa vin fè la? Mwen menm ki te di nou, eh, depi, oh oh. Gad figi mesye a. Ou poko voye? Bon se voye ou voye ou menm? Kòm nan lari yon moun ap mache ka jwenn 2 mwa ap swiv ou pou l ka manje. Men ou pap ka manje m non. Sa vle di jan m te koze avè w la, non. Non, ey! Parèy, ou pa ka renmen aparèy ou, wè m sanble w? Kòman? Twòp pale anpil. Wè m sot kolonèl Gal sot ban m 2 mo la pou m di w la. Sa vle di 2 mo konvenkan pou w ka renmen avè m. Ou prè pou tande mo yo? Di mo yo pou m tande. Yo di m pou m di w je t'aime. Kòman? Sa je t'aime nan vle di pou ou menm? Kòman? Ou pa renmen avè m. Yo di m pou m di w I love you. Renmen avè m tande. Kòman? Se pa fo tande pou gongon. Oh oh. Mwen. gongon. Mwen ki pran gongon an? Wi, ou menm pran gongon. Sa se pa ou. M tande ou pa renmen avè m, ou pral konnen la. Wè la. Woy, m pa t serye non, m pa t serye. Ou pa t serye. Ou chwa la. Wi, nou renmen. Ban m prèv. Man frenk! Manman!